Bonswa tout moun, byenvini sou plato Elou Boy lan, nou konnen se premyè difizyon emisyon sa, kote ke nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou, nou pral aksantye sou atis yo, sou kisa ke y ap fè, sou ki pwojè ke yo genyen. Donk, e la jodi an, nou gen avèk nou Fredlin ki la byen sur, li gen yon pwojè, li pral pale de li talè konsa. Nou konnen se yon atis ki pase de prezantasyon li la sou plato Elou Boy lan. Li pral vini avèk anpil enfòmasyon pou nou, li pral pote anpil bagay nan dyakout li aswè a. Bonswa Fredlin, se kòman w ye? Mwen anfòm, bonswa, e m salye tout moun ki fidèl avèk Elou Boy yo. M vrèman kontan pou m sou plato a la, se yon plezi pou mwen. Donk se ki nouvèl? Non men nou la, n ap frape, n ap fè mizik, ou konnen. Ok, nou konnen ke ou gen yon pwojè la ki pral vini. Men nou pral pale de sa talè konsa. Men jis avan ke nou rantre nan kesyon sa, èske ou kapab eseye, byen ke anpil moun konnen w, e yo konnen ke ou se yon atis ki konfime, yo konnen ke e ou pase de prezantasyon, donk di moun yo an gwo kiyès ou ye. Bon, mwen se Fredlin François, e m se yon nèg Okay. M ap fè mizik depi trè trè lontan. E anpil moun toujou wè m nan lari, yo rele m lè mwen wè w, paske se avèk mizik sa ke anpil moun te dekouvri m. E lè mwen wè w se yon mizik ke m te fè ansanm avèk Fantom. M panse ke, bon, m pa vrèman renmen pale de mwen. Paske souvan fwa m konnen m pa wè kisa pou m di de mwen ankò. So, m fè mizik e, an gwo se sa. Fredlin François. Men se kisa ki te vin mete w sou chemen sa? Mizik. Bon, m ap fè mizik depi tou piti. Paske lakay mwen, bon, manman m te aprann mwen lè l te ansent mwen, li te konn toujou ap chante, dirije sèvis, dirije jèn. So, sa vle di, m gen enpresyon m ap fè mizik depi nan vant manman m. So, lakay mwen te toujou gen gwo son, lakou lakay mwen gwo son. Papa m te renmen bagay sa yo, achte gwo speaker mete nan lari, nan bò, devan lakay mwen chak jou. E lakay mwen te toujou gen mizik. Sa vle di, e lè m an aj konesans, mwen te konn pran yon pakèt ti mamit m mete ansanm, m ap jwe ansanm avèk son k ap jwe nan speaker lakay mwen. Sa vle di m ap jwe batri. E sa k fè batri se premye enstriman ke m te konn jwe nan legliz. Apre sa m vin konn jwe pyano. Jis apre m vin ap eseye chante. Men chante a te la, m jis pa t dekouvri l tèlman. Ou konprann? So, mizik la, li nan san. Ok, sa vle di avan ou te konn abitye chante legliz? Yeah, m te konn abitye chante legliz, anseye koral, fè yon pakèt bagay. Men se ki enstriman ke ou jwe pou kounye a? Premye enstriman m jwe se te batri, apre sa m jwe kibòd, men m jwe gita tou. Fè ti teke nan gita. Men nan kiyès ladan ou pi santi w alèz? M plis alèz nan kibòd avèk batri. Paske se de enstriman sa yo m te toujou pi renmen. Ok. E sa gen 4 an, ou te soti yon mizik avèk Bedjine, e ke jodi an nou wè ke Bedjine li menm, li sou yon bòn vwa. E donk, kisa w kapab di, kisa w panse de Bedjine an jeneral? Bon, Bedjine se yon bèl atis. Bedjine konn chante anpil anpil. E bon, m ka di w sa paske lè li te vin kolabore ansanm avèk mwen, e sa te trè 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 fasil. E kòmsi nan fason l t ap chante, se pa yon moun kòmsi ki pase anpil tan nan studio pou l fè yon mizik. Donk, se youn nan bagay ke m te toujou renmen lakay li. M panse se yon bèl atis ki gen talan e l gen yon vwa ki diferan de tout lòt medam yo ke m konn tande k ap chante a. Bedjine, li vrèman merite tout sa l ap jwenn jodi yo nan domèn nan. Ok, men èske pou kounye a ou pa gen pwojè avèk Bedjine? Non, m pa gen pwojè ansanm avèk li. Nou te just fè yon mizik ki te sou albòm mwen an, men kounye a non, m pa gen pwojè ansanm avèk li. Men nan moman an la, kijan relasyon w menm avèk Bedjine ye? Bon, lè nou pale de relasyon, se relasyon amikal. Yeah, m konnen santimantal. Donk kijan zanmitay la ye la? Mwen menm avèk Bedjine, bon m pa konnen si se nimewo m petèt li pèdi, men se pa yon moun mwen an koneksyon avè l, ou konprann? Men nou pa gen okenn pwoblèm, dayè Bedjine se atis mwen, m panse ke li apresye m tou mwen menm. Bon, se sa m panse. Paske nou pa t janm gen okenn pwoblèm, ou konprann? Bedjine se te mennaj patnè m li te ye, lè nan lè m te fè mizik avè l ki se Wilbeat. M voye gwo big up pou Wilbeat. E si m la jodi an, se gras a Wilbeat tou. E ou di Bedjine te avèk Wilbeat, se sa? Wi, li te avèk Wilbeat, tout moun te konn sa. Men Bedjine li menm li te pase nan yon emisyon, li te di se te bagay lè l te timoun, li pa t vrèman, li pa t kòmsi konsevwa sa pou yon relasyon seryez? Bon, m panse chak moun gen yon fason yo reponn yon kesyon, sitou atis yo toujou ap fè chemen kwochi lè yo poze yo kesyon de relasyon santimantal yo. M panse ke gen dwa se rezon sa. Men Bedjine te gen lespri paske li te fè yon bèl mizik avè m. Si yon moun pa gen lespri, m pa kwè li t ap fè. Mizik sa gen konbyen tan? M pa vrèman sonje. W ap pale wi. M pa sonje. Men sa ka gen anviwon 5, 6 an. M pa sonje non, m pa sonje egzakteman. Bon, si sa gen 5, 6 an, m panse Bedjine te gen lespri. Li te gentan nan mizik, li te gentan fè yon pakèt lòt bagay. Wi, li te fè mizik la. M pa twò antre nan zen non, Jezi. Donk, nou konfime ke Bedjine te avèk Wilbeat. Wi, bon li menm li te di l, poukisa ou pè di l ou menm? Ou genlè ou pè. Cécile, silvouplè. Non, m pa pè. Donk, sa vle di, n ap tann Will oubyen Bedjine pou vin ban nou eksplikasyon sou sa. Si ou jwenn yo. Si ou ka jwenn yo. Y a ba w plis detay, mwen m pa konsène, but m konnen Bedjine, sa se pou m te montre w nivo amitye mwen ansanm avèk li. Sa vle di Bedjine se te mennaj patnè m e ke m leve avè l Okay depi trè piti. Donk. Ok. Men ou di ou pa gen kontak, kòmsi ou pa gen nimewo Bedjine. M pa konnen, petèt li genlè te chanje nimewo, m vin pa gen nimewo l. Donk, nou pa vrèman rete konekte, men m pa gen okenn pwoblèm. Men se pa okenn pwoblèm ki gen. Non, m pa gen okenn pwoblèm ak okenn atis nan moman, dayè. Men èske ou kapab di nou sa k fè Bedjine li menm li pa travay nan Tapajè ankò? Bon, petèt gen dwa rezon pa l, ou konprann. Mwen m nan Tapajè lontan, e dayè se gras a Wilbeat ki fè m te nan Tapajè. Nou ka remake Wilbeat pa nan Tapajè ankò. Donk, mwen menm, m still la. Donk, yo chak gen rezon pa yo ki koz yo pa la, ou konprann. Rezon ki koz yo pa la gen dwa pa koz ke m pa dwe la tou, ou konprann. Epi mwen la, m ap travay, men m pa konnen. Pase gen, an Tapajè gen yon pakèt atis ki pase ladan, yon pakèt. Menm Kadilak te konn travay isi an, donk. Men èske se depi lè relasyon li menm avèk Wilbeat kraze an epi yo tou pa vin nan Tapajè ankò? M kwè sa, wi. Bon. Ok. Si w ta gen pou chwazi youn nan atis sa yo pou ta fè yon mizik, se kiyès li t ap ye? E JDB ou Costy J? Bon, m plis anvi goumen ak JDB. Poukisa? Paske, bon, e mwen bay Costy J anpil respè tou, misye chante byen. Se, nèg yo prèske nan menm, m te ka di, m te ka mete nèg yo prèske nan menm nivo. Men, e, sèjousi, lè m di, lè m di m se, lè m di mwen chante R&B byen, m pi fò nan R&B nan moman, mwen anpil moun plis tag JDB. So m ta renmen se avèk misye m afwonte. Donk ou ta prefere pran JDB? M ta prefere pran JDB. Ok, bay 3 bagay ke Fredner François li menm genyen sou nèg k ap fè R&B e ou ka, ou mèt di ou pi fò ke yo. Premye bagay, sou premye bagay mwen vote se vwa m, paske anpil nan nèg k ap fè R&B yo souvan fwa ou ka retwouve yon lòt atis ladan yo. Tankou gen nèg ou ka retwouve Chris Brown, si w ap tande misye se kòmsi w t ap tande Chris Brown, se kòmsi w t ap tande Usher, but pou mwen m fè diferans lan, e vwa li, li konte anpil. Donk, pou ou menm, ou di se ou menm ki pi konn chante R&B? M di l konsa, bon, m panse se sa l ye tou, pa gen de. Fredlen l ye. Fredlen l ye. Ok, kounye a n ap antre nan pwojè ke ou genyen, ou pral soti nan pwochen mwa, ki se Banm M ap ba w, se sa? Se nouvo pwojè ke ou pral soti. Donk, èske ou kapab pale nou plis de pwojè sa? Pwojè sa, se yon pwojè ki vrèman enteresan. E jan nou wè l la, mwen nan studio, e se Tapajè Record. Mwen se yon nèg souvan fwa m fè mizik. So, m gen yon pakèt mizik ki fèt deja, ki fini. Epi, m te gen pou m te soti mizik yo ansanm avèk videyo grenn pa grenn. Men m vin deside, m di, ban m fè yon pwojè pito ki ap gen 6 mizik, l ap pi bon. So, mwen deside fè pwojè a. E ide Ban m ma ba w la, se te yon ide feyton ke MK te ban m fè yon mizik pou li, Maestro Kerwill. Misye te ban m fè yon mizik pou li, pou yon feyton l gen ki rele Ban m ma ba w. Epi, lè m fè mizik yo konsa, souvan fwa yo konn di m fè videyo mizik yo, epi mete yo sou YouTube ou. Epi m di ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. M fè sa pou anpil lòt feyton ke m fè deja. Epi Ban m ma ba w la, m deside remix li, epi mwen mete l sou pwojè a. So, epi m tou rele pwojè a Ban m ma ba w. Se sa. Ok, ou di ke n ap jwenn 6 mizik? N ap jwenn 6 mizik, yes. Ok, èske gen featuring? 6 mizik gen 2 featuring, youn se avèk Steeve Khe e lòt la se avèk DJ Lee. DJ Lee a se yon kouzen m ki ap viv Kanada. Poukisa se chwa Steeve Khe ke ou fè sou EP an? E alòske plen lòt atis, poukisa se Steeve Khe ou pran? Steeve Khe, lè m, m te just fè yon mizik avèk Steeve Khe, paske l te vin nan studio a la, li te vin travay, li te vin travay yon mizik, se mwen ki te, se mwen ki te pran vwa pou li e mikse mizik lan. Epi m te pwopoze misye pou m fè yon, pou nou fè yon mizik ansanm, m te mande misye pou nou fè yon mizik ansanm, li te dakò. Men lè m te fè mizik lan avè l la, se pa t, se pa t pwojè EP l te ye. So, mizik sa fèt lontan, mizik sa tèlman fèt lontan, Pandan m pral mete l sou EP a, nou oblije retouche l, retouche enstrimantal la, ou konprann, pou n fè l pi bèl, pou n fè l update. So, mizik lan se pa t, se pa t, se pa t yon chwa m te fè, m di ok m ap pran Steeve Khe pou, se pa t yon chwa m te gen pou m te fè, pou m te pran yon atis pou m te mete sou EP a. Se yon mizik ki te la deja, epi m just chwazi l. Ok. Èske kòmsi ap gen de vant siyati? Non, nou pa fè vant siyati non, n ap just vann mizik yo sou rezo yo, ou konprann? Y ap disponib sou rezo yo. Sa vle di p ap gen yon pwogram, yon vant siyati konsa. Men an tèm de beatmaker oubyen pwodiktè, èske w genyen lòt pwodiktè pou sa? Non, se mwen menm ki prèske travay tout mizik yo. Men mizik ke m fè avèk kouzen m nan, misye se yon beatmaker li ye tou. Misye te patisipe nan pwojè a, sa vle di li te fè anpil bagay nan beat la tou. Donk, se sèlman mizik mwen fè avèk kouzen m nan ki gen patisipasyon kouzen m nan sou li, DJ Lee. Men apre sa, tout lòt pwojè yo, se mwen menm ki fè tout bagay. Ok, men poukisa Fantom li menm li pa sou pwojè sa? Bon, m panse, li pa gen okenn rezon pou sa non. Paske Fantom, jan nou ka wè a la, nan studio Fantom mwen ye, Tapajè Record. E, non, li just pa sou li. Men se, m pa t, bon, m pa t fè l envitasyon tou. Men Fantom se yon nèg ki tèlman. Bay bagay la jan l ye a. Non, mwen di w klè. Sa vle di Fantom, Fantom se yon nèg ki tèlman apresye m tou. E sa vle di, m pa gen okenn pwoblèm avèk Fantom. E, okontrè, pwojè sa, m pa t anvi mete featuring sou li ditou. Paske m te plis vle vann Fredlen an pou, paske gen anpil moun ki tande m, yo plis tande m nan mizik avèk lòt moun, ou konprann? Men m te plis vle vann Fredlen an pou yo wè m sou mizik pou kont mwen, pou yo plis wè m sou mizik pou kont mwen. Se poutèt sa m te vle fè pwojè sa san featuring, men lè m ap gade mizik m fè avèk Steeve Khe a, plis mizik m fè ak kouzen m nan, so m renmen yo anpil, epi m twouve li bon pou m te mete yo sou pwojè sa. Men Fantom ki pa sou pwojè a, pa gen okenn pwoblèm, se pa okenn, se pa pwoblèm ki avèk Fantom, se jis, ou konprann? Nou deside. Men anpil fanatik te panse jwenn Fantom sou. Wi, men nou konnen, bagay la li pa ka toutan, m pa ka, li pa ka toutan, tout mizik mwen yo oblije wè Fantom tout mizik, ou konprann? So fòk nou varye bagay yo tou dèfwa. Donk sa vle di pa gen okenn pwoblèm? Non, pa gen okenn pwoblèm. Bon, m tou nan studio Fantom mwen ye la kounye a. Men fanatik yo pa gen zen. Fanatik yo te atann zen. Yo te atann zen, pa gen zen. Pa gen zen la. Ok, donk ou di ke pwojè sa l ap soti konbyen? Le 15, le 15 jen k ap vini la. Le 15 jen, ok. Èske kòmsi ap gen yon aktivite, yon kòmsi pou anonse sa? Wi, m konte fè yon live sou Instagram mwen ki se Fredy Beats 1992. E li posib tou pou m sou Tripotay. M panse tout moun yo ap gentan konn tout enfòmasyon k ap fèt. Ok, donk sa vle di n ap tann ou le 15 jen pou vin lage, pou vin, pou fanatik yo vin enjoy. Bon bagay, yo pral enjoy bon mizik, bon bagay. E mwen menm m pran tan m pou m ap tande EP an. E gen anpil lòt moun ki mwen bay tande l tou ki pwòch mwen, yo vrèman felisite, mizik yo vrèman bon, yo, bon m kwè nan, m kwè, m kwè, m kwè ladan yo a 100 pou 100. Ebyen nou swete w siksè. Yeah, mèsi. Jan mwen te di l la, nou te gen avèk nou sou plato a Fredlen ki se yon atis konfime ki le 15 jen li pral lage yon EP ki genyen 6 mizik sou li, kote ke n ap jwenn 2 featuring, Fantom pa ladan l. E. W ap chache zen ou menm! Donk e deja n ap di mèsi a Fredlen. Antouka, eskize wi, Tapajè a, m konnen w ap swiv show a, anpil respè pou ou Fantom. Bon bagay. E deja n ap di w mèsi, yon dènye mo pou piblik la avan w ale. Enben, sa l ye se swiv mwen sitou sou YouTube ki se Fredlen François. Instagram mwen ki se Fredy Beat 1992, Facebook mwen ki se Fredy Beats. M panse ke n ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo pou n ka konnen, pou n ka tande mizik yo sitou, achte mizik yo, achte bon bagay paske e bon bagay ki pral vin la nèt. Mèsi ankò yon fwa, se te Emifis, prezantatris ou pou aswè a. E deja m ap di nou babay, a la pwochèn pou yon lòt emisyon.